Entènot toupatou, salut! Gwo plezi pou nou rankontre w ankò. Jodi a nou pral pale de koripsyon, yon fleo k ap fini ak Leta a. M espere nou tout byen, men peyi nou pa byen. Mwen di nou sa, peyi nou pa byen. Koripsyon se yon gangrèn, l ap fini ak peyi a. E Ayisyen an te menm di vòlè Leta pa vòlè. Donk, ou wè kot bagay la rive? Fò nou di w vòlè Leta pa vòlè. Sa vle di w gen dwa plimen poul la, wan, jis pa kite l rele. E lè w ap pale a yon kòwonpi nan Leta ayisyen, li di w, byen souvan, yo fè w menas. Yo di w si w anpeche m manje, m ap anpeche w tata. Nou konn sa sa vle di? Gwo bagay. Donk, koripsyon an li menm, rezoud pwoblèm koripsyon ann Ayiti, se yon bagay difisil. Se yon bagay difisil, fò n mete moun sou nou, fò n mete anpil teknik pou n ka rezoud pwoblèm koripsyon nan bwat Leta yo. M pwopoze, mwen menm Clark Parent, mwen pwopoze se yon sèvis dentèlijans administrativ pou nou kreye. Sèvis dentèlijans administrativ sa a, kote nou kreye l la, tout manm sèvis sa a, e pa sèlman manm non, yon moun k ap travay nan biwo Leta, nou bay yon avantaj. Avantaj, premye avantaj nou bay, se ke chak moun ki, anfen, ki fè yo dekouvri yon vòlè nan biwo Leta, chak moun ki pèmèt Leta dekouvri yon vòlè ki vòlè kòb Leta, li gen 25 pousan nan kòb sa a. Ou wè, non sèlman Leta ap fè moun nan peye amann, men Leta ap fè moun nan remèt kòb ke l pran an. E moun ki fè w kenbe l la, l ap gen 25 pousan nan kòb la. Ha! Ala vòlè nou pral kenbe! Ala vòlè nou pral kenbe! Wi, fage pa pran vòlè. Paske ou ba, moun nan konnen l pral fè yon kòb. Depi l dekouvri entèl fè yon vòl, men fò l ka pwouve l wi. Fò l pwouve ke entèl fè kòb. Si l pa ka pwouve l, li p ap bon pou li tou. Paske ou konnen, ou pa ka akize moun e fo. Si w akize moun, fò w konnen egzakteman sa w di a se sa. Donk, sa m pwopoze nou sa, se yon fason pou nou al kenbe vòlè. Donk, rezoud koripsyon an, nou konnen tou, gen moun ki kapon, l ap pè pou yo pa tiye l. Men, nou konn peyi a tou plen moun brav tou. Antouka, èske lè yo pran yon vòlè, yo ba w 25 pousan nan kòb la? Men sa se yon bon ti djòb kanmenm. E Leta peye w kòm manm moun k ap travay nan entèlijans la, nan sèvis entèlijans la. Epi, chak vòlè w kenbe, ou gen 25 pousan. Tout tan w ap pran pi gwo vòlè, se konsa w ap fè kòb. Ou konprann? A! Sekretè a ap fè kòb wi. Hein? Moun k ap tape. Antouka m pa konnen. Nou jwenn fason pou n kenbe vòlè yo. Nou jwenn fason pou n kenbe vòlè yo. Nou resi jwenn fason pou n kenbe vòlè yo nan tout biwo Leta yo. Ou konprann? 25 pousan. Nenpòt moun ki konnen yon vòlè, ou pral di, ou pral gen yon biwo pou w al di, Leta gen dwa kache w, yo gen dwa fè w pati si w vle, yo gen dwa fè tout jan pou kache w. Men yon sèl bagay, n ap met men nan lapat vòlè. Mèsi anpil.